guys. Mari m ap mennen m nan, pa mennaj men non, mari m ap mennen m nan movie date. Nou pral gad fim aksyon, aprè sa pou nou fè tout sa k fèt nan fim nan. Non, pa fè sa non baz. Mwen Manmi Doris la, m pa ka pale avè w klè. So, paske fò m respekte Manmi Doris, but. Manmi di w, ou mèt pale. Non, manmi, yèswa, yèswa, tout sa pou te jwenn semèn nan, w jwenn li yèswa. Pa gen anyen k pral fèt la ankò. Oh, depi lè mesye sa marye a, genlè panse s on piyay? Ey, ban m di w yon bagay tou. Ebyen, s on piyay, baz. Ou konn kote w. Depi lè l marye a, kòmsi m wè tanperaman w anvi chanje. Yo, baz, relax ou. Tande, se adrès sa m konnen. Se adrès sa m konnen. Non, ou mèt pèdi, wi, baz, ou mèt pèdi. GPS ou pa bon, GPS ou pa bon. Nou di konsa, nan tout sitiyasyon. Nan kòman nan tout sitiyasyon? Pa sa yo, te pa de sa nou t ap pale. Pou nou la youn pou lòt, pou nou konprann youn lòt, pou nou pa twonpe youn lòt. Ebyen sa yo fò konprann wi. Non, m pa konprann. Se sa. Ala de koze. Kounye a mesye sa chak swa pou l panse pou l ap galope cheval li. Ala de koze. Ebyen sa yo di w lè w marye a? E pa vre cheri. Non, e pa vre. E pa chak swa. Ranje besic silvouplè, resi 3 de mwa satan kari lè te kri. Men mezanmi banm tounen sou dosye Alan Cavé a pa pale de bagay sa yo avèm menm pou rès semèn nan silvouplè. Oh oh ala koze papa men son piyay. Epi lè fini aprè sa ou santi yon ti. Oh oh. Ou mèt pale. Mwen di w pe wi. Ok guys, nap remèsye Alan Cavé. Alan Cavé ke m te vle pou maryaj lan paske lè nou tap chache moun ki pou pèfòme se te antre Rutshelle oubyen Alan Cavé. But nou.